Alòske plizyè katye nan depatman Lwès ak Latibonit anba kontwòl gwoup kriminèl san fwa ni lwa ki pa sispann vyole, touye popilasyon an san ankenn kontrent pwopòsyonèl bò kote otorite etatik yo. Senk depatman twouve yo nan moman n ap pale a anba alèt jòn pou ond twopikal Melissa, si n ta vle kwè yon bilten Inite Idwometewolojik Dayiti mete deyò. Fas ak menas ond twopikal Melissa a ki riske ogmante an pwisans nan 24 a 48 tè k ap vini la yo, otorite etatik yo poko janm pran ankenn mezi serye yon fason pou tanpèt sa a, si l pase ann Ayiti, pa fè twòp dega. San dout, se paske yo okipe nan imajine yon altènatif pou rete sou pouvwa a aprè 7 fevriye k ap vini la a, oubyen tou yo okipe yo nan kontwole pil milyon yo fè nan kòripsyon. Rapò Inite Lit Kont Kòripsyon an kapab sèvi n temwen. Pandan tan sa a, depatman Lwès, Gran Sid ak Latibonit dwe fè anpil pridans pou pita pa pi tris. Sitou, plizyè vil nan depatman sa yo trè vilnerab. Nou kapab site vil Gonayiv ki se katriyèm vil nan peyi a depi 2 chyen pipi ki inonde. Anplis de inondasyon ki kapab genyen, yon bon pati nan popilasyon an twouve l pou kouwè l ye la a sou yon plas piblik oubyen nan yon abri pwovizwa. Kote solèy pa bon pou yo, a chak fwa lapli fin tonbe, yo oblije tann tè a seche pou ranje kabann yo. San konte fanm ki gwo vant, ti bebe tou blanch, moun ki malad, kisa yo pral fè si toutfwa ond twopikal Melissa a ta rive ann Ayiti? Tankou moun ki plis vilnerab yo ta kapab mande w, kisa Leta ap regle nan peyi isit? Ki pwovizyon pwoteksyon sivil deja anvizaje? Èske y ap ret tann inondasyon pote popilasyon an ale pou kapab konstwi kapital politik ak ekonomik yo sou mizè pèp ayisyen an? Antouka, siklòn Matthew, Jeanne ak anpil lòt montre aklè otorite yo toujou fè bè yo sou lamizè popilasyon ayisyèn nan. Junior Pierre, Scoop FM.